Men rezilta ji kole m nan, men rezilta ji kole m nan, dakò, nou wè rezilta a. Se konsa w kapab prepare ji kole a lakay ou, jisteman nou te wè kòman tout bagay yo te ye deja. Ou kapab al enjoy ou sou TikTok, al gade ki valè bagay w ap gen bezwen, ou konprann? Se konsa m te pote ji kole a pou ou, kòman w kapab bouyi espageti w la, ou konprann? Se konsa w ka bouyi l. W ap wè kòman l te ye, m te moutre w li, men rezilta a, ok. Men rezilta a, sa se bannann nan, sa se tout bagay w ap gen bezwen yo, ok, sèlman, sèl zaboka k pa ladan l, m te retire zaboka a pou nou. Sèl zaboka k pa ladan l, sa se ji Nestlé a, ok. Sa se bòl espageti a, ok. Ki devan l lan. Sa se konsa espageti m nan te bouyi avèk kawòt la. Se konsa nou blende l, li vin nan vè a, ok. Dakò. Mèsi a chak nou menm ki pral enjoy videyo a, pataje, kòmante, se konsa nou te pote yon bon ji blende pou ou. Chak moun k ap kòmante, w ap wè tout engredyan w ap gen bezwen pou mete nan ji w la nòmal, ou menm ou te wè, w ap kapab wè videyo a sou TikTok. Sa se espageti m nan ki te bouyi a, tout se sa, sa se vè ji kole a. Mezanmi, lè w fin bwè vè ji sa, se te avèk anpil plèzi pou te bwè l. Mwen salye nou chak nou menm, ke Bondye beni nou, ke Bondye pran swen nou, ke Bondye pwoteje lavi nou, ke Bondye fè gras. Ok, mèsi anpil a chak nou menm. Ke Dye fè l, ke Dye pwoteje nou, ke Dye mete anpil gras nan lavi nou. Se te chèf kizin Sen Lumilo ki te pote resèt sa pou nou. N ap wè espageti bouyi m nan avèk kawòt mwen an. N ap wè rezilta a, ji a, rezilta ji kole m nan. Sa se li menm, ok. Sa se rezilta a. Sa se yon bèl vè ji kole. Lè w fin bwè ji sa nòmal, w ap kapab gen kouraj, w ap gen pwa pou travay. Li bon pou ou menm ki bezwen gwosi, ou kapab fè ji kawòt avèk espageti blende. Met tout engredyan ladan l ki pou li gou epitou l ap ba w fòs. W ap wè tout sa nou met ladan l yo, l ap ba w anpil fòs. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w. Al aprann, vin aprann pou nou kapab toujou pote bon bagay pou ou. Al pataje, abòne, like paj la, ni sou Facebook, sou Messenger, sou YouTube. Se toujou menm bagay la w ap jwenn, sèlman al bay love la. Bondye li menm la kapab beni w. Tchaw tchaw! A demen si Dye vle pou yon resèt ble pwa wouj sòs vyann kochon n ap pote pou ou. Tchaw tchaw! Moute bonè a 8 è n ap kòmanse avèk resèt la jous li aprè midi. Ok, Bondye beni w. Ou ka rele, fè kòmantè, tout se sa, bay blag, tout se sa. Bondye beni w. Tchaw tchaw, a demen si Dye vle pou yon lòt resèt. Mèsi, mèsi.